Oh, kote w pral ye la? A ou menm m ta pral chache wi. Oh, oh. Kòman w fè konnen kote m te ye? M toujou konnen w nan yon baz vakabon lòt bò a poutèt sa m ta pral. Ou si e mwen ou t al chèche vre? Wi, m toujou konnen w anba, ou toujou nan baz vakabon, e poutèt sa m ta pral chache w la, m te konn kote w te ye. Ann ale. Ok, n ale tounen. Cheri, m poko ap rive lakay la non. Poukisa w pa pran tren an? M gon kòb m pral tcheke la nan men fanmi m. Ou konnen depi maten mwen kite w lakay la, m pa t kite anyen pou nou, pou nou ka jwenn yon bagay pou nou manje. Bon, depi dat ou ale lòt bò, sa fè w pa t tou al dèyè kòb la? Ou konnen cheri, jodi dimanch mwen leve, m t ap fè yon ti mache sou lari a. Anvan e kounye a la tou m sonje sa tou. Ou konnen m pa t kite anyen pou ou, kite mwen ale. Ou kwè dèyè kòb la ou prale vre? Wi cheri, ou mèt kwè nan mwen. E kòb la m pral chèche pou ou. Enben ale. Ok. Kounye a m di l ann al lakay la, kounye a li di m konsa wi. Se dèyè kòb li prale. Wè se dèyè kòb li prale wi. Misye gon jwèt, misye pa t konsa, misye gon jwèt l ap jwe ansanm avè m. Fò m dekouvri pou m wè ki jwèt sa misye ap jwe a. Misye pa t konsa non. Li chanje anpil, anpil, anpil. Sendomeng se yon kote menn, si w pa pase ladan gen anpil bagay ou pap konnen. Sa vle di gen anpil eksperyans ke m vin gen, se pandan m vin isi a menm. Sa vle di jan moun ap fonksyone, jan moun yo mete may pou yo viv menn. Yo, pandan w ap di sa la, bon mwen menm pi mal menn. M gon ti fanm patnè, chak lè m al nan relasyon a manzè menn, depi m fini manzè ap mande m lajan. Chak lè w fini li mande w lajan? Sa vle di èske manzè renmen w, kòman w wè manzè, èske manzè Ah manzè, ou konnen fanm Sendomeng baz, yo ka demoutre w yo renmen w epi tou kou yo dèyè do baz, ratchè fè menn ou konnen, ou konn bagay yo. Men ak kiyès manzè ap viv, ak kiyès manzè ap viv? Yo m pap ba w manti menn, manzè ap viv yon grand sè l baz. Yon grand sè l? Wi menn, men pwoblèm nan chak lè m al nan relasyon a manzè menn l ap mande m lajan menn, m pa ka konprann bagay sa frè. Ou konnen menn, sa vle di, ou konnen li pap viv a manman l, a papa l. E avèk yon grand sè l. Lè w fèk sot Ayiti ou vin isi, moun yo ap sipòte w. Men lè w kòmanse gen kèk mwa, jan yo te avè w la, yo pa konsa avè w menm. Sa w di yon bèl bagay. Men èske w pa konn eseye ba l kòb san ke ou pa al nan fè bagay avè l? Yo, pandan w ap di sa, m poko janm eseye fè sa non rapè. Ou poko janm eseye fè sa? Non menn. Sa vle di, gen dwa e sèl ou menm li gen, li ka mande, oubyen tou li gen dwa pè mande w san ke li pa nan relasyon avè w, sa vle di l oblije lè l nan relasyon avè w. Li konnen lè sa w ap pi dous, lè sa ou pi likid. Li oblije rantre nan relasyon avè w avan pou l ka mande w yon bagay. Men sa pou w fè menn. Sa vle di, eseye ba l yon kòb pou wè san ke w pa nan relasyon avè l. Pou wè si l p ap chanje menn. Kèt menn, sa w di a yon bon bagay menn, yon bon bagay menn, enpòtan wi menn. Kèt, m ap eseye fè sa w di m la. Yeah, yeah, fè sa menn. Yo, nou p ap twò rete non menn. Ah men nou konnen menn, n ap pale men nou konnen m te fè yon poste la menn, m ap rive pi ba, pi wo a la. Ah men pa cho menn. Men n ap pale menn. Yeah, yeah. Depi maten m kouche lakay la m pa wè kote pou m ale. M fè la m pa bon, m fè la m pa bon. M al sou palkè a, petèt m a fè yon ti chita, m a jwenn zanmi m bay blag. Sa se pa dous vre non mesye. Ou leve maten, midi, swa pou wap bay yon fanm manje nan kay, wap peye kay, wap fè sesi sela, lè fini ankò fanm nan pa respekte w. Ah! Bagay yo pa dous menm, bagay yo pa bon, m pa zanmi m yo fou pou yo plase tout pwoblèm pa yo. Mwen m pa ladan ankò. Apande ye sa mesye, pou depi m chita la mesye, m pa jwenn yon ti zorat pase nan zòn nan menm non. Ki zorat sa? Afè m ap pale, ki zorat sa? Non cheri, yon bagay m ap pale. Talè ou sou plak la, ou pa tèks mwen, ou pa rele m, epi kounye a w pale de zorat. Ah cheri, ou konnen m ta pral rele w vre, men Ou ta pral rele m? Telefòn mwen dichaj. Ban mwen telefòn ki dichaj la. Ah ou mèt gade, ou konnen te manti m ap ba w, ou mèt gade. Kot telefòn ki dichaj la? Mennen. Kot telefòn ki dichaj la? Ah cheri. Talè, e manti nou renmen bay menm kot telefòn nan ki dichaj la? Ah, ban mwen, ban mwen, ban mwen. Ou bezwen, èske ou. Ban mwen ak kiyès ou t ap pale. Chita, chita. E ti kòd la ban m pou mwen ak kiyès ou t ap pale. Kraze pou l kraze. Wè cheri, li pa gen anyen non. Ou mèt gade pou wè. Talè, ou gen madanm? Non. E fi sa? E kouzin mwen li ye, kouzin mwen. Kouzin ou li ye? Atansyon, m pa ta wè l vin, pandan m ap pale avè w lè l ta parèt. Non, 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 e kouzin mwen li ye, cheri. Siyenple. Ok. Nou toujou gen kouzin nou menm nan Sendomeng. Kouzin mwen li ye. Ou mèt chita, enben, sa w gen w ap di. Pale. Sa m gen pou m di w? Wi. M pa gen dwa vin chita la? Non, ou ka chita, men ou pa konn si w ta jwenn mwen la. Oh. Sa ka fè m ap mache epi m wè w m kanpe. Epi tou ou menm kisa w vin veye la? Non, ou konnen, sou plas la la, m lakay la fè chalè. M vin pran ti tan la. Avan yè m vin la avè w, kòman fè ou al lakay ou, ou pa janm tèks mwen ni rele m? Sa ka rive tou telefòn nan gen pwoblèm, cheri. Gade l ap bay manti, telefòn gen pwoblèm. M pa ka rele w. Bon, m rele w, l ap sone ou pa janm pran apèl mwen. Ok, mwen wè apèl yo vre cheri, men m pa ka pran l. Ou konprann? Veye w. Veye w, fanm Latibonit ki sou ou la wi. Mwen menm m se moun Leyogàn mwen ye cheri. Mesye, m deja wè mari m nan ka antre la, sou plas la la. Li ka kèt kote li chita sou plas la, l ap pale avèk kèt fi wi. Fò m gade pou wè, m pral gade, mache gade pou wè sou plas la, pou wè si m pa jwenn li kèt kote y ap pale. Ban m mache pi devan pou wè, pou m gade pou wè. Ou rete la bay manti. M sispèk ou gon ti san mawozo, ou pa gen lanmou lakay ou menm non. Oh. Ah, ou konnen telefòn nan gen de pafwa y a 50 pousan. La 50, ok, la 30 epi l pa fèmen. Ah, e konsa l ye, ou mèt rele m la, lè m al pran li tou fèmen. Li pral pran li tou fèmen, sispann bay manti non ti gason. Oh, sa se pa ou menm sa? Depi dat la, ou di m konsa, ou a chèche yon kòb, e de yon kòb ou m pase w a chache. M kontan sot lakay mwen, m benyen, m chita, pa detann mwen tann ou, mwen tann ou, m pa janm ka wè w. Oh, e lè w chita ou poze ou. Ah cheri, kite m di w, kite m esplike w tou. Kounye a m di konsa, bon m pase nan pakè a pou m wè si m te ka wè w, pou m wè kote w chita, pa de chèche m ap chèche w. Ki kote w te ye? M ta pral chèche kòb la vre, kot manman m nan m te rive tou, bon, m te tou rive m chanje rad sou mwen, m benyen, etan m ap pase sou pakè a la tou, bon. M jwenn ti dam sa, ou konnen tou se atis mwen, li wè m sou YouTube la la, li rele m li pale ansanm avè m. Ey, madan freka, ey! Ey, ey, tou, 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 kite m, kite m al lakay la, Non, talè, talè, non, talè, m konn se kouzin ou te ye. Ann ale, ann ale, n a pale lakay la, ann ale, ann ale, ann ale. Talè, talè, ann ale, ann ale, non. Ann ale, n a pale lakay la, ann ale. Kounya e konsa vakabon vin fè m, li fin koupe m byen koupe, kounya l di m li pa gen madanm men kouzin li, kounya gad kisa l lage m. Ou wè la, 50 nèg, 100 nèg, m ap renmen ak tout la. E plas mwen mouda m la ye.